Medam e mesye, bonjou oubyen bonswa, sa pral depann de ki lè w pral gade show sa. Se toujou yon gra plezi a chak fwa ke nou gen opòtinite pou ke nou kapab rantre lakay ou. Si w te swiv epizòd ki sot pase yo, ou pral reyalize ke nou te gen yon pòz ki te yon ti jan long, men nou kontan ankò de se ke nou gen posibilite sa pou ke nou kapab kontinye sèvi w. E kòm nou toujou konnen l ke mwen pa pou kò m, mwen gen Ti Samson the best avè m. Ti Samson, kòman bagay yo ye? Donk, nou anfòm, e se toujou yon plezi. Ou ka wè sa. M pa menm bezwen di w si m anfòm. Gras papa Bondye. Kijan nou ye fanatik mwen yo? E nou kontan pou nou ansanm, pou ke nou kontinye sèvi w atravè YS Show, yon pwogram ke nou konstate ke ou renmen anpil, paske ou pwouve n sa. Se pa djòlè li ye, se ou pwouve n sa. Nou renmen w anpil tou, e si nou pa lage, wè, se te kòd lan te long, si nou pa lage nèt, se akoz de ou menm. Yes, sir. Feedback ou yo, sa fè nou plezi. Nou salye nou tout. Nou pral fon ti koze, nan epizòd sa, nou pral fon ti koze avèk Doktè Yvon. Misye la ki te fè yon toune an Ayiti, aprè yon bon bout tan, m te menm rive nan pwen pou m poze misye kesyon, èske l depeyize, èske l p ap janm retounen Ayiti ankò, sa te fè yon bon ti tan. Finalman, sa ka gen, m pa raple m dat lan non, men kanmenm, tou resamman la, ou soti Ayiti. Yes, sir. Kisa w ka di nou aprè yon bon ti bout tan? Paske mwen menm Ayiti pa etranj pou mwen. Men lè w fè bon ti tan sa pa ale. Lè w prèske fè 5 an. Wi, l ap parèt yon ti jan etranj kanmenm. Kijan sa te ye? Kijan tounen an te ye? Kisa w wè? Kisa w ka di nou? Pandan ke anpil moun gen dwa ap di Ayiti fini, mwen mwen yon lòt bagay. Ok. M pa konnen si se nayif mwen nayif, oubyen m twò optimist, men mwen wè Ayiti toujou gen lespwa. Li bon pou moun optimist. Yonn nan rezon ki fè ke mwen trè trè optimist, oubyen menm nan sans sa, se mwen fè, le fè ke yon moun ka pran, ka gen kouraj pou kraze nan chada, gen lespwa. Ilèvrè ke mesye yo te kraze tout zòn ki bò dlo a, lè w sot airport la, nèg yo pa janm fè anyen avè l, apre sa yo vin kraze Chada. Men, si w gon vizyon w pral reyalize Ti Samson ke gen gwo koze ki ka fèt la. Imajine w ou fin desann avyon, epi w ta, nèg yo ta fè yon bèl travay, bèl antre la, kote bèl kondominyòm oubyen otèl te ka fèt bò dlo sa la, bagay serye ki te ka fèt. Menm jan kankou tout lòt. Tout lòt peyi yo. Peyi k ap fè peyi. Yeah, paske sa k pase devan dlo dòdinè se moun ki gen kòb, se bagay serye, kote gwo yat te ka plase la, moun ki gen kòb, ki gen ti chaloup yo, te ka rete la, kòmsi dlo a te byen pwòp la, se bagay kòmsi se bagay de klas. M panse n touche pwen sa yo deja. N ap redi l ankò, èske w konnen se Ayiti nan lòt kote. Nou fèk sot di peyi ka fè peyi. Se moun afè bon ki rete nan pant, si w vle m ka di mòn. Wi. Epi bò lanmè. Bò lanmè, wi. E sa menm. Men Ayiti, Ayiti se nètman diferan. Monchè, lè m rive lòt bò a, byen ke kòmsi wè fatra atè, se vre, men sèl sa m wè k fèt la, m wè panse gon moun, men plizoumwen k ap panse. Men ou fèk sot di, nou pa ta gen pwoblèm. avèk kraze a. E menm moun ki ta di ke se yo k viktim yo, viktim yo, m kwè se moun ki te gen ti kay yo la, bagay sa yo. Menm moun sa yo a, si yo wè gon bagay k ap fèt, gon bagay k ap fèt oubyen li kraze, men kounye a la, men on bèl bagay k ap fèt, menm yo, menm yo ap kontan. Yo te fache, kounye a m ret kwè y ap kontan. Y ap wè gen lespwa. Men lè ou kraze, ou pa janm fè anyen. Ou pa janm fè la. Se la ki pwoblèm nan. Se la le pwoblèm. E m ap di w yon pawòl, menn. Se sa k fè w pral reyalize, ou wè jan Okap ye la, fòk gon moun ki gen yon bon vizyon. Yon vizyon ki pou ta kapab fè yon bagay avè l. Okap vin twò piti. Twò piti dan le sans, nèg yo mal bati yonn, menm Vodrèy nèg yo, moun k ap bati Vodrèy kounye a la pou al reyalize ti wout nèg yo kite menm 2 machin pa ka kanpe sou li, pa ka pase sou li. Pa ka pase nan wout la depi w wè yon machin ap vini fò yon lòt machin nan kanpe. E pa nan venteyenyèm syèk sa la menm pou ta ka gen rezon sa la menm. Moun pa ta dwe vin pran sa la nan men pèsonn moun. Now, ou pral reyalize Okap aktyèlman t ap bezwen sa n te kapab rele gwo konplèks, kòmsi kote ki gen plizyè etaj ki pou ta kapab pèmèt pou ke tout moun jwenn kote pou yo ka rete. Paske pa gen tè ankò. Kounye a la, oubyen kounye a la fò w t ap avanse bò Plèn di Nò. Genyen, wi. Genyen sa menm. Men lè w di genyen chaje tè. Chaje tè, m ap pale w de kote kòmsi si moun yo vle rete nan santrevil la. Ok, ok. Santrevil pa gen tè ankò. Non, se pa pa di w bon. Men chaje tè. Wi. Lè w pran tout vil avwazinant yo. Absoliman. Se Okap. Okap ki pwoblèm nan. Men m ap di w pawòl la. Sa k pase? Lè m ap reflechi, gen moun k ap di Okap gen twòp moun. Se pa vre. Ekonomi menm se moun ki fè l mache. Sa di, lefè ke gen moun nan vil la, se yon avantaj li ye pou tout moun k ap kabwase epi yo jwenn yon bagay pou yo fonksyone. Men se sa l ye nan tout depatman Nò a. Ki kote moun nan, si l bezwen al fon ti bwas, ki kote l ale? Kote pou l ale? Se la pou l ye. Sa di se yon opòtinite l ye, men nèg yo dwe chèche mwayen pou kreye yon sòt de enfrastrikti ki pou pèmèt ke tout moun sa yo ka evolye nan menm espas la. Paske nèg yo pa pran swen anviwònman. Bon, mwen m pa menm wè anyen ki, kòmsi te tankou, bay sa, sa k rele leta, ça n'existe pas en Haïti. Well, se yon bagay ke nou toujou ap plenyen de li. M panse ke Leta, byen antandi m ta ka di swadizan, e Leta ayisyen ta sipoze fèmen bouch pèp ayisyen deja. Bon, sitou sa k ap viv a leksteryè yo, ta sipoze fèmen bouch nou deja. Paske nou plen anpil de sa. Nou pale anpil, yeah. Men se toujou menm bagay yo, ou konprann, so, se vrèman, I don't know. Now. So, kòman ou te manje ti pwason? Monchè. Ti pwason boukannen. Ou konn sa m reyalize, ou wè lè w fè. Epi kote w te desann? M ale twò lwen? Non, ou pa ale twò lwen non. Ok. Paske manje sa yo fò nou pale yo, nou adrese yo. Lè m di kote w te desann, m konnen w gen rezidans prive w, men m mande w ki kote w te desann. Paske w te. M konnen, m konprann sa. Ou te gentan di m ki kote w ka desann. Monchè nan pral di yon pawòl nèg pa m panse pwen sa m pral soulinye la li enpòtan. Se yonn nan rezon ki fè m di w gen lespwa pou peyi Dayiti. Ok. Pase si m ap pale de kraze, fatra, mwen nan aspè negatif lan. Men si pandan ke m ap di w sa epi m wè gen de pwojè k ap fèt ki vrèman ki montre ke gen moun jiskaprezan ki panse Ayiti pa ka rete jan l ye la. Nan yonn nan otèl aktyèlman la m te kapab di ki pli resan, oubyen resan, resan? Wi. Se resan ou di? Wi, m kwè sa wi. Yonn nan otèl ki pli resan nan Okap la aktyèlman la, la m vizite, m ay vizite l, ou wè kòmsi se yon pwojè entènasyonal li ye, yon pwojè ki fèt Kòmsi nèg la di w, se jan nou konstwi Ayiti an, nenpòt moun vini moute anlè a fè yon ti bout bagay. Sa yo bay, ou wè bay de byen menn nan tèt nou. Alò, yonn nan pi bèl otèl ki gen Okap. Absoliman, aktyèlman la. Ki jan l rele? Mwen pase la. Bon, m pa te vle di non li, jisteman pou m pa te ap fè pwomosyon pou moun sa yo, paske yo pa, ou konprann mwen? I got you. Men se pou m di w pwojè sa a demontre m ke gen moun ki gen, k ap panse e gen moun tou ki, paske si w fè yon tèl pwojè, ou panse fò on nwit kote y ap chaje w 150 dola menn. And more. And more, m ap pale nan, m ap pale nan mwen, w ap chanm nan 180, 180 dola, 200 dola US pou w desann ladan. Sètadi la, ou pral reyalize ke moun nan espere moun pou vin nan peyi a. E pou ke moun ka rantre nan peyi a, omwen fò ke moun nan ka gon sans de, you know, sekirite kote li santi ke la plizoumwen bay. So, si yon moun ka ap fè yon tèl envèstisman, sa ta vle fè kòmsi moun nan menm li menm tou, se pa sèlman ki optimist, gen lòt moun, gen lòt Ayisyen oubyen kèlkeswa gwoup de moun ki deside fè yon tèl pwojè, ou santi gen lòt moun osi ki espere yon jou pou Okap oubyen Ayiti te ka pran yon lòt direksyon. Doktè Yvon, peyi an jan l ye la, epi jan de bagay sa yo w ap site la, lè n ap pale de otèl oubyen, you know, yon mòso tè oubyen pou yon moun ta achte yon kay, bagay sa yo, yo ekstrèmeman chè an Ayiti. Oubyen menm pou desann nan otèl jan w sot ap pale la. Yeah. Wè, anviwon 100 konbyen, 180 dola. Yon chanm otèl pa sware. Pa sware, yon chanm otèl ka koute 200 dola. Se prèske se yon otèl 4, 5 etwal. Epi, tankou jan m ap di, peyi an jan l ye la, ok? Se bagay pou t ap jwenn chanm otèl sa yo, menm ke otèl lan te nòmal, bagay nan 20 dola, 30 dola. Wè, wè, absoliman. Pou te ankouraje moun vini. Yeah. Malgre tou, li jan l ye an. Pandan ke 200 dola sa w ap pale la, m gen enpresyon w ap desann nan nenpòt bèl otèl Sendomeng. W ap fè nenpòt prèske semèn avè l. Ou wè sa m di w la? Se pou montre ke se pou rejwenn ou e toujou gen espwa. M ap di w pawòl men, lè w pral li. Kòmsi peyi an, malgre jan sa ye an, ok? Monchè nèg mal milo. So, nan sans sa, m kwè yo p ap kite nou evolye vre. Non. Men, yon kote tou, nan sans, lè n ap pale de pri an, li, se pa mal paske si jan l ye la l chè konsa. E sa vle di si tout bagay te nòmal. Non, non, Ayisyen nèg nou pa ka menm rete Ayiti. Men t ap gen plis. Si w pa t gen nan. Men t ap gen plis, t ap gen plis konpetisyon. Men se sa menm, se sa k ap fè Li t ap varye akoz de konpetisyon. Paske t ap gen plis envestisman. Mwen di w yon pawòl menn. Yon pwojè nèg yo reyalize la nan wout Madlin. Lè w prèske lè w fin pase Madlin oubyen nan wout Madlin nan kote. Monchè nèg, se yon depo m te kapab di, sa m te kapab rele yon Home Depot, bagay sa menn. E pa pwojè, yon pwojè ki konparab ansanm avèk yon Home Depot isi. Wi, mwen li, w ap pale de MS. MSC? MSC, konsa? M pa konnen, yonn nan yo. M te gon imaj. M kwè te gen, m kwè te gen 2. M kwè te gen 2 nan zòn nan. Resaman, ou kwè pa lè bagay Jovenel la, m kwè yo te, I don't know, elimine yonn. M pa konnen si l toujou an fonksyon. Wi, m ap sonje bagay sa yo, but. But, definitivman, lè w antre nan yo, pa gen anyen a vyè a. A Home Depot a oubyen Lowe's, non. Sa vle di menm aparans, ou pa menm bezwen antre. Ou kanpe deyò a menm w ap fè imaj, ou reyalize gen kòmsi ou wè gen moun k ap panse kon mwen ki bagay. But sepandan nou konnen, dòdinè, jan de pwojè sa yo reyalize pa moun ti gwoup ki kenbe, ki gen peyi, peyi a nan otaj la, nenpòt moun pa ka vin fè l, ou konn kòman peyi a, politik li fèt. Se la mwen m gen yon ti pwoblèm ansanm avè l. Bon, sepandan, lè pa egzanp ay Milo nèg pa m, ou wè Okap, si yon moun al Okap sèlman, ou gen dwa rayi Ayiti. M konnen. Men si pa egzanp ou ale. Pou m pa pale, pou n pa di nan vil ki plizoumwen evolye yo. Wi. Ou wè sa m di w lan? Wi. Nan zòn yo ta konsidere kòm zòn rekile yo. Yo, yo. Non monchè, pa gen. W ap anvi jwenn yon ti moso fatra, ou p ap jwenn, ou p ap menm wè l atè. M al Milo. Milo, Milo pwòp, paske tout wou pase ladan. Asfalte, epi pwòp. Sa vle di si w ap manje yon mango l tonbe. Li tonbe, non, pran l alèz mèt la. Pran l alèz. Paske m ale, m al, m te. Men zòn sa ou pa ka jwenn yon moso tè pandan w ap pale la. Men se sa menm m ap di w la. Sa di moun, bon, imajine w. M sonje an swa 2010 oubyen 2011 konsa m achte yon moso tè. Swa pou 5 a 7 mil dola konsa, m pa sonje non. Kounye a prèske yo deja mwatye, mwatye moso tè m te achte a pou 5, 7 mil dola a, mwatye l ap vann 30 mil dola. Ah bon? E enpoze w menm? Mwatye l wi, se pa m pa di w tout kantite a non. Sonje pou jisteman pou m ka demontre w kòman kòmsi Ayiti menm si yon moun wè l jan l ye la, pa vle di kòmsi se tout bagay ou pral rantre ladan la, tout bagay ou pral. M panse se, nou twò konsantre. Lè w tande moun nan sòti nan nenpòt kòmin nan Pòtoprens, li di w se Pòtoprens. Se Pòtoprens vrèman. Se menm jan avè Okap. Lè w pran, pa egzanp, nenpòt kòmin prèske ki, Trou du Nord, Plaine du Nord. Se yon site yo ye pou Okap. Se paske nou pa desantralize. Wè, nou, ou konprann? Ki fè yo pa fè, e, nou t ap fè yon sèl. Nou t ap fè yon sèl, men nou t ap desantralize. Chak kote t ap gen yon makèt, t ap gen kote t ap gen yon kòmsi, e tout sa w bezwen ladan. Se pwoblèm sa, le pli souvan. Ou pa ta pral nan tiye tèt pale de Milo. Devlòpman ke n ap pale yo, se sa nou toujou manke. Isi, lè w tande yo kòmanse ap devlope yon zòn, otomatikman yo deja fè plan pou Walmart ladan, yo fè plan pou Publix ladan, yo deja fè plan pou tout sa w bezwen nan zòn nan rete la. Exactement. Rete la. Yo vin pote l ba w. Men moun lakay nou yo pa konn fè biznis, se nan vil la pou ale, malgre vil la. E m panse, kòmsi m ap mande tèt mwen èske se pon politik y ap fè pou dekouraje moun rete nan lòt vil, lòt vil rekile yo. E fon ti pale de Sitadèl non. Monchè nan Sitadèl, m ale, nou te gen, nou gen machin nou ki lage nou nan parking nan, lè n rive nou pran cheval, monte anlè a. Anlè a te byen pwòp, kòmsi wè son. Ou te konn monte cheval? Monchè, ou konnen. Sa pa, cheval sa pa gen konn monte ou pa? Menm lè w pa konn monte, depi w ka rete chita. Depi w ka, paske cheval la p ap kouri vre, epi gon moun k ap kondwi li, bagay sa yo. Men, menm cheval la, cheval la menm ou reyalize se pou, cheval la menm gon yon sòt de egzèsis oubyen fòmasyon oubyen training te kapab di deja. Paske l abitye ansanm avèk sa. Sa vin fè ke ou menm, se pou m di w nèg pa m, m ka reyalize why, poukisa Didi pa ta menm vle pran chans moute yon cheval. Pase menm mwen pandan, pa lè w ap desann, lè cheval ap desann, li yon jan, pase depi cheval la yon bagay mal pase. M konnen w ale. Ale. So, an gwo menm, m te menm gen fè foto bagay sa, m te ka mete nan video sa, but sepandan, m panse l pral mande nou twòp bagay. So, an gwo, nèg pa m, se pou m di w. Men se youn nan resous peyi an, men yo mal jere toujou. Monchè! Ki te ka, you know, rantre anpil kòb pou Leta. Non, ou wè nò a, Nò a se, jan w wè Aristide te di l la. Te ka okipe tèt li. Pa bezwen anyen ankò menm. M ap di w yon pawòl menn. Nou gen 2 bagay pou pi piti Okap ki te ka pran swen kò a, Okap la. Labadi. Epi Sitadèl. Se sa w bezwen. Sekirite e vil la pwòp. Apre sa, ou konn sa k pase? Bato cruise oubyen kwazyè ap vini la. Pran yon bis pa egzanp deja disponib pran yo Labadi, desann nan vil la ansanm avè moun ki vle al nan vil la, rete nan vil la, moun ki vle al wè Sitadèl tou, pran yo la, nan minimòm de 2 zèdtan. Tout trajè sa. Vètyè tou wi, moniman. Non, absoliman. Wè jan yo lage la lib konsa, li pa ta dwe konsa. W ap wè peyi serye, m pa ret kwè, ou konprann? Son nan mize bagay sa ta dwe ye. Ou wè Vètyè ta dwe gon mize k kouvri bagay sa yo la, pou moun vin ap peye kòb pou antre ladan. Wi, se lamye a volan. E sa menm. Son bagay mwen m te deja wè deja. So, an kèlke sòt ou pral wè, se paske nou pa gen moun k ap panse. Moun ap prefere kòmsi l ap tann ti kòb ki soti nan men blan an, olye kòmsi yo menm. Yeah, pou ba l dikte. Yeah, olye menm kòmsi ou menm kòmsi pou imajine w, bon, imajine w di w konsa, bon, moun ap vann nan mache, nèg yo pa menm, moun sa yo pa peye taks. Pa gen anyen ki prèske peye taks vre. Ou sonje sou Duvalier, m sonje lè m tou piti, bon, m ap mache san pantalon sou mwen, bagay sa yo. Te gen yon nèg m te konn wè, lò manman m ap soti nan mache, li di konsa, yon nèg nan bouk, nan bouk Pon Mago, depi ou tande, depi ou parèt nan mache a, ou wè kòmsi li gon tikè l ap lonje ba chak moun pou moun peye kòb. Se konsa leta te konn ap kolekte lajan. Men ou di konsa gen lè ti vil rekile yo toujou ap eseye fè pratik sa, men grann vil yo menm yo neglije l. Yon peyi ki pa gen sistèm sa, ki pa gen sa nan sistèm li, e li yo pa ka pa konsidere nou kòm yonn nan peyi oubyen peyi ki pi pòv nan zòn Karayib lan. Nou gen tout pwoblèm, nou pa gen pwoblèm kòb. Ou pa ka fon peyi pou moun pa peye taks ladan l. Ou pa ka fè peyi pou moun pa peye taks. Men yon grenn bagay, se pa jan l ye la. M pa gen pwoblèm avè jiska mentnan pa peye taks non. Si n ap chanje fizi depòl tout bon vre. Non, absoliman. Se sa m te di w la. Se pou yo vin fè kounye la tout moun peye taks kounye la paske nou pral wè sa kòb lan fè. Men kounye a, fè moun yo peye taks, kòb sa nan pòch li pral. Men se sa m ap di w la. Imajine w pou ramase fatra. Nou pa t dwe gen pwoblèm pou ramase fatra o Okap menm. Nan nenpòt peyi, nan peyi Dayiti menm. Non. Non. Nou pa t dwe gen pwoblèm pou ramase fatra. Moun yo politize fatra. Yo politize l. Bon, mwen m pa konn poukisa. Paske, ke w vle ke w pa vle men anviwònman, men ou pa pwoteje anviwònman men. Li menm l ap leve kont ou. So, an gwo Ti Samson men, monchè nèg pa m, e sèl, m wè gen lespwa nan peyi Dayiti pou peyi Dayiti. Men fò omwen nou gen yon moun ki gen yon vizyon. Lè w al Sitadèl, ou reyalize men. E fò moun sa yo, fò moun sa w ap pale an fò yo kite Sousou de kote. E se menm sa m ap di w la menm. Nou pa pale de Sousou e ki te konn antrene mèk e bagay. Pale Sousou anpil. Fò moun sa yo kite Sousou dèyè. Yeah. Ok? Non monchè banm di w pawòl man. Pou nou gen yon ekip moun. Li pa ka yon grenn moun. Pou nou gen yon ekip moun k ap panse. K ap panse. M ap di w yon pawòl man. Peyi an ap sòti nan sa li ye a. Men se pa avè moun sa. Si w al Sitadèl deja men si w pa al Sitadèl de kilè w t ale. Mwen lè m t ale pou yon premyè fwa men m pa t vrèman konprann kòmsi pou m te ka fè yon analiz. Men lè w pa egzanp ou pral Sitadèl la ou wè Christophe. Paske mwen m kretyen aktyèlman, m ap pale w de Henri Christophe ki bati Sitadèl la. Palè Sans Souci. Palè Sans Souci. Si m, paske m kretyen m kwè nan Kris la ki fè m pa di se yon nèg nou ta dwe ap adore wi. Gwo koze. Sa w di la? Ap di la, gade, gwo koze m ap pale la. M konnen. E klòch louko a m pa gen la wi. Paske m ap di w pawòl menn, lè w gade yon tèl pwojè nèg pa m, se pa rans non nèg. Li pa jwèt. Li pa menm sa fè. Nan. Sa di nou. Ebyen, e Richie deklare li nan yonn nan mizik li di w se paske n se yon peyi pòv. Nan youn nan mizik misye fè, ki fè yo pa konsidere Sitadèl pami lè premye. Se di sèl premye. E paske nou son peyi pèv. Banm di w, lè w wè Sitadèl, sa yo rele mèvèy la, se achitekti yo ye. Men Sitadèl son mèvèy. Yeah. Non, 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 m depase konprann. Se, alò pa tout timoun yo konprann ou. Mwen m depase konprann ou. Paske, yonn nan bagay ki toujou, m toujou ap reflechi kijan misye te fè, te reyalize yon tèl pwojè. Ou pa tande misye pran nenpòt 20 mil moun li mete, pou mete, pou pran blòk, soti Twou di Nò, ap pran blòk pou travèse Sitadèl. Ou son jeni kap travay. Sa di, moun se pran blòk, pran sèlman. Wi, wi, wi. Nan liy. Nan liy. E lè ou di moun nan pa gen pou l fon pa. Se lonje ba ou. Wi, pran la. Yo fè w konprann, ou konn tande pawòl yo konn ap di w se sou 100 moun, se 100 moun miche itilize pou mete bagay. 100 moun nan se pa yon 100 literal. Se menm jan pa egzanp m te la di w la, ou konn ap, w ap bati yon kay la, ou di konsa, se sak sanm ak syèm bagay. Men tout moun, anpil moun toujou mal konprann tèm sa, yo panse se miche, se tiye li tiye moun. Se avèk bon jan san. Ou konnen san koule vrèman. Wi. San koule wi. Ebyen se sa menm wi. Sa vle di se san tout moun vrèman bwè. Wi, gen bagay yo konn kole, yo konn bouche avè san. Wi. Lè yo fon sòt de. Absoliman. Ou ta fè fon bagay ansanm avè l, l ap kole. Se sa anpil moun panse. Men, san miche ap pale la, se pa Imajine w si w pran blòk, ou kanpe yon kote w ap fè 8 èdtan w ap pase blòk sou li, li pa ka pa blese w. Se moun. Alò nan plas san, yon moun te ka di se gout swè w. Yeah. Se nan sans sa. Se pa yon bagay kòmsi literal misye tiye moun, li pran san, li bagay. Non! Ade misye pa t ap gen tout valè li gen kounye a la. Ade misye se yon kriminèl misye t ap ye. Men san ou tande y ap pale, se tankou m ta ka di w se gout san. Se pa, ou tande y ap pale de la fyète. Se pa yon jwèt ki la non. Non, se pa jwèt. Se pa jwèt. Mwen menm m ap poze tèt mwen kesyon, èske nèg yo vrèman konnen, konpwann Henri Christophe la? Bon, mwen pa bezwen konn ki koulè l te ye, li te reprezante n. Oh yeah. Trè byen. Trè byen. Trè byen, trè byen. E misye menm, se yon gwo diplomat misye ye, misye. Non men, se pa pou sa Okap Jiska mentnan, se pa pou sa Okap, ke se non an ki rete m pa konnen, men Okap sa l ye an. Se pa pou granmèsi. Non, se pa pou sa konsa, ou konprann. Okap lè y ap pale Okap se, you know, la perle d'Haïti. Monchè nèg, nou gen mwayen, ou wè aktyèlman la si nou te gen dirijan, ou wè Okap, Okap ta dwe retounen o sant ankò. Ak pandan ke majorite moun k ap pral vwayaje Ayiti la, se Okap yo pase. Si nou gen moun k ap panse pou nou. Se pa gon moun ki pou te rantre Okap la pou pa te rete Okap. Menm lè li ta ale fò li te tounen. Ou konprann sa m di w la non? M konnen. M konnen. So Okap t ap vin rive aktyèlman la, menm lè yo pa te di l, nou t ap kapital Dayiti ankò. Ankò. Si w pa t di ankò a, m t ap di l pou ou. Monchè Bernard, men, m panse nou deja di anpil pawòl la, men m panse ke se lè pou nou ta fin avèk show sa. Wi, kanmenm, m panse dènye mo a, ou pral di moun yo, malgre tou, al vizite Okap. Non, non, non. Al vizite Sitadèl. Li pa gen a sòti de la. M ap di yon pawòl. Petèt y ap miye konprann sa w ap di la. Wi, aktyèlman la, m ap mande tout moun ki petèt pa menm Ayisyen, si w pa Ayisyen oubyen si w konn yon moun ki bay, li gen kote w ka mennen yo Ayiti, kote yo pa menm Ayiti yo te konn wè nan TV k ap denigre Ayiti an, Ayiti toujou bèl. Ou gen dwa pase nan vil Okap la la ou wè fatra men sepandan. Gon bagay pou n souliyen tou. Okap centre ville oubyen kote ou ka pase ou wè yon pil fatra pa egzanp. Gen anpil pitit nò oubyen Okap ki pa konn Okap non. E sa w ap di la? W ap di la. Kote k bèl nan Okap yo, anpil moun pa konnen yo non. Sa w ap di la? Men sa m ap di w la. So, E pa vre monte non, sa m ap di w la. Sa w ap di la mwen m konnen, m konnen sa w ap di a la men. So, an reyalite, Ayiti toujou rete youn nan pi bèl peyi ki egziste nan Karayib la. E poukwa pa nan mond lan. So, M ta swete si yon moun al Ayiti, pa panse, pa neglije pa ale, ale Labadi, ale Sitadèl. Ale, bon, ou pa ka, si w rive Sitadèl, ou fò w pase pa Milo. Menm Trou du Nord, ou ale, ou ale nan Plaine du Nord, ou ale Fò Libète. Labadi tou. Nan zòn sa la, chaje bèl plaj wi. Enben se menm sa m ap di w la. Se pa sèlman e sa ki privatize an. Non, I mean, tout lòt yo privatize, men se pa sèlman sa k pou etranje an, byen antandi. Bon, yon bagay ou pa menm di, ou ap pale de plaj, e pa sèl plaj ki gen lòt bò a. Gen lòt ti zil ki anndan la, gen lil a rat. Wi, wi, wi. Bay rive la, ou pran ti bato, ou pran ti bot, yo pran mennen w la menm. Travèse menm. Travèse lòt bò a menm. Se bagay ekstraòdinè, wi. M gen yon patnè mwen, fanmi m, kouzen m, tou sa, e ki toujou, lè w ap pale konsa, si misye te la, li t ap di w, gen lavi wi nèg. Yo t ap di w gen lavi. An reyalite, Ti Samson, se pou m di w konsa, il y a encore de l'espoir pour notre pays. Yeah, yeah. E aktyèlman la, Okap ta dwe konsidere la capitale d'Haïti une fois de plus. E si yon moun vle vizite Ayiti aktyèlman la, pa okipe nèg Pòtoprens yo k ap goumen pou granmèsi. Al Okap. Depi w jwenn moun serye ki ka mennen w kote, se pou w rive Ayiti, pou w di ou pa janm konnen Ayiti sa. Poukisa nèg yo pa pale de Ayiti sa? Mesdames et messieurs, c'était avec vous Yvon Angelus. Yeah, konsyans, konsyans, konsyans. Wi, se te Ti Samson the Best ki t ap sèvi w. À la prochaine.